M ta di m ap rele mesye a, pou m ka pran apèl la nan men l. Alo? Wi, bonjou. O, sa k ap fèt la? Sa m ap rele w la, m pa ka jwenn ou. Epi la, Djaman? A m poze, big man nan, sa k ap bay la, frè? Ou pa wè sa, y ap gen menm. A m la, men. Avèk 2 janvye m ap pale la, men. Mwen yè, premye janvye voye kaka nan menm kounye a m ap pale a 2 janvye la, m pa konn sa l ap ban m la menm. Yè, jan m di w la pou 2 janvye menm. Bon bagay yo ye la menm. Bon bagay yo nan m la menm. O, talè. M gon apèl talè, m ap rele w. O, men 8 è 45 ap rele m la. 8 è 45 sa w ap bay la menm? Ah, m poze m la 8 è 45. Ah, m pa janm tande w menm. E pa konsa mwen fonksyone menm. Men ou lage m nèt menm. M pa janm tande 8 è 46, kòman l ye menm? E bò kote w la, ah, pase m 8 è 46 non menm. Ah, monchè. Nou lage m nèt. Wi, alo, 8 è 46? Sa k ap bay la? Oh. Ah, ou engra anpil wi menn. Pa janm tande w. Se pa 8 è 45, m pa t ap janm tande w. Monchè, ah. An men kòm m gon moun ki vin kote m nan la, fò m pale avè l, monchè. Ou konprann? An men 8 è 46. Pase 8 è 45 non menn. 8 è 45, bagay yo pa fèt konsa non menn. Ah menn, woy kounya ou fèm pa, ou fèm resi pale a 8 è 46 menn. Epi tann dat li bò kote w la menn. Sa pase? Oh, kote w jwenn bagay sa? Apèl la fini? Wi, alo. Wi, se mòg Miragwàn, pa vre? A, pa enkyete w, ou konnen moun yo pè mouri kounya. Enben, wè la, vini kounya la, wè nan do legliz Pèpetyèl la, vin dèyè yon kadav. E, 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 talè poko koupe apèl la non. E, m pral gade si l nan lantèman, m ap vini. N ap tann mwen la, m ap vini talè. Ou pa bezwen kouri monchè. Bon, m tou abiye pou antèman la. Wè, m tou abiye pou antèman. E Joama.